pran nouvèl la jodi a, nouvèl ki gen a wè a revokasyon Madam Kristi Noem, li menm ke yo konsidere ki se yon bout fè, yon bwa di, li menm ki te fè tout moun wè ke li se tonton makout sa ki t ap fè travay Trump nan tèt Depatman Sekirite Entèn Ozetazini. Pou anpil moun, pou anpil imigran avèk anpil lòt moun k ap defann dwa imigran, nouvèl sa pa sèlman yon chanjman administratif. Li se yon siy ki montre gen limit nan fason yo trete moun, nan fason yo trete imigran. Pandan tan madanm sa a te alatèt Depatman Sekirite Entèn nan, anpil moun te wè politik li yo kòm yon politik ki te trè di, trè sevè e nan anpil tan yo wè se yon politik ki te baba ke l t ap mennen nan tèt ministè sa a. Gen plis detansyon ki fèt, plis operasyon kont imigran yo, avèk yon sistèm koryas ki souvan sanble ke diyite moun pa respekte, pou yo menm diyite moun pa itil anyen. Lè yon lidè ki te tèlman asosye, ki te tèlman zele e ki te vrèman apwoche de pouvwa a konsa e kounye a li vin kite pouvwa a, anpil moun santi yo jwenn yon ti viktwa. Mwen menm, mwen santi m jwenn yon ti viktwa. Pa paske tout pwoblèm yo, yo pral fini, tout pwoblèm yo fini, men paske sa montre kesyon sou dwa moun avèk kesyon sou fason yo trete e jere kesyon imigrasyon an vin gen plis an plas, li vin pran plas li plis nan deba piblik ki ap fèt kounye a Ozetazini Damerik. Pou mwen menm, lè mwen gade sa ki pase pandan dènye ane a, presyon piblik la, kesyon ki leve sou fason kèk dosye te jere, ak reyaksyon anpil moun, mwen menm mwen panse gen posiblite pou sitiyasyon sa a li vin amelyore pou imigran yo. Mwen pa panse nou pral retounen nan sitiyasyon difisil, koryas ke peyi sa a te twouve l ane pase. M pa panse nou pral gade kòman gwo vye manifestasyon ap fèt nan lari paske y ap britalite imigran Ozetazini. M pa kwè nou nan peryòd de tan sa a kounye a la kote ke nèg yo pral fè bak avèk sa Kristi Noem te konn ap fè. Sa pa vle di tout bagay pral chanje vit e prese tou de swit, men li endike oubyen l kapab endike gen plis je ki kale ki ap gade sistèm sa, ki ap gade sa y ap fè e gen plis kesyon ke yo pral poze, ki ap poze, ki te deja poze sou fason yo trete moun, yo trete imigran yo. Sa ki klè a pou mwen menm, lavi imigran pa yon, sa m te ka di, yon zouti politik. Imigran se moun li ye, yo gen fanmi, se travayè, se moun ki chache sekirite avèk avni nan peyi sa a Ozetazini. Nenpòt sistèm ki bliye sa, se yon sistèm ki bezwen refleksyon, ki bezwen chanje, e se sa mwen menm mwen panse ki fèt jodi a la, lè yo revoke madanm sa. Kidonk, kesyon an pa sèlman sou moun ki kite yon pozisyon, men kesyon an se sou sistèm ki an plas la, ki deja pwouve ke li pa bon, e se tout pouse sa yo ki konn ap fèt la, tout revandikasyon, tout manifestasyon ki te konn ap fèt, se pou yo te montre ke sistèm sa a pa t bon. E anpil depite avèk senatè, anpil moun t ap mande pou yo revoke dam sa a. E m kwè, m wè, e m panse ke revokasyon sa a li gen awè avèk jesyon ministè sa a ki te mal fèt. avèk fason yo t ap trete imigran yo ki te mal fèt, nan demagoji ke dam sa a t ap fè pou li entimide moun, pou li fè presyon sou moun, pou moun te ka depòte pwòp tèt yo. E jodi a, li rive nan pwen kote ke tout estrateji sa yo kaba. E mwen menm, mwen rete konfyan ke nou p ap retounen nan sitiyasyon bosal ke nou te viv pandan ane k sot pase la. E se sa mwen menm, chak grenn nan nou, mwen menm m kwè nou dwe rete vijilan e nou dwe gen yon espri de gratitid pa rapò avèk yon bagay ki fèt. Gen anpil kri ki t ap fèt pou mande madanm sa a ale. Li ale kounye a. Monchè, mwen menm mwen kapab di nou, si nou ta di m chwazi pou m retire yon bòt ki ap peze kou mwen, ki bat pou toufe mwen nan moman sa, m t ap chwazi pou retire bòt sa a. Olye ke m ta ap tann pou m gade yon lòt bagay ankò. Kounye a, m konnen anpil nan nou ap rete tann pou nou ap di, gen anpil nan nou ki pa panse ke bagay yo pral vin pi byen. Mwen menm, mwen panse ke bagay yo ap vin pi byen esansyèlman avan eleksyon sa k pral vin fèt la. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.